Anpil moun maten an vle travèse yon tèritwa pou antre nan yon lòt tèritwa. E pa vre? Yon tèritwa kote ke yo rive, y ap santi yo pi alèz, yo pi byen, y ap ka ede fanmi kèlkonk, y ap ka ede lòt moun. Gen moun la ou wè la, lòt senmenn w ap wè l, ou gen dwa se yon lòt tip de moun, yon lòt koulè moun. Lapè Bondye avè w wi. Amen pas. Li pral gen yon kè k pi poze. Ou wè lè kè w poze, li fè w pi bèl, li fè w pi gwo, li fè w vin pi nòmal, li fè w ap mache kòmsi w santi w ap mache an jwa. Poukisa w ap mache an jwa? Se paske w konnen depi w travay yon sèl jou pou jounen an, si yon fanmi mande w 40 dola ameriken, ou ka fè l kado. Amen. E ou non? La, ou gen dwa fè semèn nan, ou pa ka fè l kado 40 dola. Sa vle di, si vrèman Letènèl retire w nan yon tèritwa, e mete w nan yon lòt tèritwa, w ap santi w pi alèz, ou pi byen. Ebyen, se sa Bondye te pwomèt pou pèp Izrayèl. Bondye te pwomèt Izrayèl nan tout mizè yo, nan tout trajedi yo, nan tout katastwòf yo, nan tout eprèv y ap andire, Bondye te gen yon plan pou Izrayèl. M vle di w maten an, ou menm lan tou, Bondye gen yon plan pou ou. Lapè Bondye avè w legliz la. Bondye gen yon plan pou ou jèn fi. Bondye gen yon plan pou ou jèn gason. Ou pa yon pitimi sanga, sangadò. M ba w garanti gen moun ki t ap pale mal ou. Jodi a y ap chache nimewo telefòn ou, y ap chache w sou Facebook. Gen moun ki pa t ap janm rele w kouzen nan fanmi ou. Li pa t ap janm rele w kouzen m. Li pa t ap janm chache nimewo w. Ou pa konn wè. Gon pwoblèm k Ayiti, men kote frè a ye, vwazen yo ye, li pa konn pwoblèm lan epi w la ou gentan konnen. Lapè Bondye avè w wi. Ou konn sa k fè w gentan konn pwoblèm lan? Ou pa t ap janm konn pwoblèm sa yo. Men pliske tan Bondye te vle retire w nan yon tèritwa, Bondye te vle retire w nan yon medyokrite, Bondye te vle retire w nan yon sitiyasyon pou l te chanje sa pou ou, li oblije fè kout gidon avè w jis pou w rive la. Lapè Bondye avè w wi. Konbyen moun depi lè yo te nan wout la, depi nan dlo, dlo pran yo? E pa vre? Gen moun yo dlo pran, gen nan yo se pye kase. Gen nan yo pa gen tan rive, se lantèman yo, se lanmò, nouvèl lanmò entèl yo t ap tande, tandiske moun sa te nan menm batiman avè w oubyen li te nan menm raje avè w. Gen nan yo tou ou pase ou wè kouman yo kouche sou do. Men ou, pliske tan Bondye te gon plan pou ou, ou pase mizè se vre. Ou bat peripesi se vre. Men paske Bondye gon plan pou ou, gon grenn mo yon moun te diw, Bondye vle chanje mo sa. Lapè Bondye avèw wi. Bondye vle retire mo sa nan bouch moun sa, moun ki te di ou pap anyen wap dènye a. E moun sa, se li menm Letènèl pwal sèvi avèw pou sèvil. Epi konnya l pral di gen bon. Gen Bondye. Jèn fi, jèn gason, gen Bondye, gen moun ki rele w kouzen, k ap rele w, k ap chache nimewo entèl. Ou t ap tou pre l, yo pa t ap ba w valè. Ebyen, se sa ki fè ane a, nou vin avèk tèm sa pou ou. Nou jwenn nan Detewonòm chapitre 28, le vèsè 13, ki di ke n ap tè, nou p ap ke. Non non nou pap janm dèyè nap toujou de nap toujou devan. Bagay ki difisil devan w lan, bagay ki difisil ou vle ou pa ka jwenn li an, ane sa Lesenyè ap fè w kado. Konbyen moun ki dakò? Pa gon amèn pou sa? Si tu crois, Tu verras la gloire de Dieu. Si tu crois, Tu verras la gloire de Dieu. Bondye vle chanje w an diyite. Bondye gon lòt plan pou ou, sèvant. Bondye gon plan pou ou, sèvitè. Pa bliye, lè Bondye delivre w, lè Bondye retire w, lè Bondye chanje sitiyasyon w lan, ou pa bliye kote w te sot. Lapè Bondye avè w. Ou pa bliye kote w te soti, kote w te ye. Bondye gen plan pou ou maten an. Nou pap tèlman kenbe w. Revèy sa ap preche tout semèn nan. Nou gen anpil bagay nou te prepare pou nou te gentan di w lè a fini. Men nou vle di w yon grenn bagay. Nan fanmi w ou pa ka ke ankò. Lapè Bondye avè w. Pawòl sa ou mèt kenbe pou tout rès grenn ane a. Dans le nom précieux de Jésus. Nan fanmi w ou pa ka dèyè an, se devan pou. Ou pa wè, plis ke tan ke ou pa gen mwayen, antèman ap fèt, se lè tout gwo tèt yo chita, y ap planifye tout bagay. Ou lè yo rele w menm telefòn nan ou wont pou w pran. Gen frè w genyen, gen fanmi w genyen. Komsi ou wè fò ta di ou wè ou se yon rejè a moun ou ye nan mitan yo, fò ta di ou wè ou ponkò moun. Lapè Bondye avè w. Wi, fò ta di ou ponkò moun. Fò ta di w ap di bon, poukisa, gen moun, pafwa ou konn ap di, e ou poukisa w ap viv? Lapè Bondye avè w wi. Paske, poukisa? Paske jan sa ye a, komsi lè tout moun ap planifye yon seri de gwo bagay, bon ou pa ka di menm yon a. Menm ou santi w wont. Sa m renmen an nan 1 Samyèl, Letènèl pran Samyèl, li voye nan yon vizyon. Li di, pase lakay Ezayi. Li di, lè w va rive, w a di w vin chwazi yon wa. W a di ke w vin chwazi yon wa, e atravè wa sa a ke w vin chwazi a, wa sa a va leve tèt fanmi an. Lapè Bondye avè w. Ou pa konnen pafwa y ap chache w, ou la. Paske ou pa gen non, ou pa gen direksyon, yo pa wè w. Lapè Bondye avè w legliz la. Paske ou pa gen non, ou pa gen direksyon, ou la, men ou pa sèvi. Ebyen, Letènèl vle montre ke nan fanmi Izayi a, Letènèl te vle montre ke moun yo di ki pi ba a, se li k pi wo. Konbyen moun ki dakò sa maten an? Moun yo di ki pi ba a, moun sosyete pi gade pi mal la, pou Letènèl, se moun sa Letènèl sèvi avè l. Jodi a w ap wè lasosyete, si w pa konn pale, depi w pa gen mwayen ekonomik, moun pa respekte w. Lapè Bondye avè w. Depi w pa gen lajan, depi sa w di a pa ka, ou pa gen mwayen nan men w, w ap wè moun prèske pa gade w. Kòmsi w ap pale an ven. Ap pale. Ou wè, nan tout sosyete konsa, e pa yon sèl kote non. Toupatou. Nan fanmi, menm zanmi w genyen. Gen nèg li te byen avè w, li pap ka byen avè w ankò. Lapè Bondye avè w. Paske li menm li gran nèg ou son pòv ou ye, li prèske pòv. Tout gran nèg pè malere. Depi yon nèg gen lajan, li pè moun pòv. Paske li konnen moun pòv la se ènmi li ye. Lapè Bondye avè w. Se sa gran nèg yo mete moun ki rich yo. W ap wè moun ki gen anpil kòb yo, w ap wè yo kole tèt yo ansanm, yo chwazi yon tèritwa, yo fè kay yo ansanm. La malere pa ka antre la. Paske yo konnen depi ke Gen plis pòv ke moun rich. Plis ke tan gen plis pòv ke moun rich. Lè yon moun gen yon ti mwayen ekonomik, sa fè li vin prèske pa ka fè moun ki pi ba pase l la konfyans. W ap wè sosyete a fèt pa klas. Lapè Bondye avè w wi. W ap wè klas mwayèn, klas pov, hein, klas rich, klas nòb yo. Pou ki rezon? Se paske moun sa yo se yon seri de moun ki seleksyone. Moun sa yo pa ka nenpòt jan paske moun ki pa gen an se ènmi moun sa yo ye. Se pa li ki ta vle l ènmi w non. Lè moun nan fin gen mwayen, ou pa bezwen rayi li non. Se konnen li konnen li gon bagay nan li k atire w. Ou anvye sa l genyen an men w pa genyen l. Kounye a li prèske pè w. Lapè Bondye avè w legliz. Lapè Bondye avè w legliz la. Bondye pran David nan yon raje. Li pran David nan yon raje, li di, M ap mete w wa. M ap mete w alatèt. M ap fè nèg save yo konnen ke se ou menm mwen itilize, se ou m sèvi avè l. Jodi a, Bondye pran w anba, li leve w, li mete w anlè. Bondye retire w nan povrete pou li mete w kote moun ki santi bon. Gon jan pou konpòte tou. Amen. Amen. Gon jan pou konpòte avèk Dye. Ou bezwen renmen Bondye. Ou bezwen bay Bondye valè. Ou bezwen konnen kiyès Bondye ye. Ou bezwen konnen lavi, souf ou gen k ap bat sou kò w la, se gras a Senyè sa. Ou pa tande sa madanm lan t ap di w, ou Milova, l ap pale w bagay doktè ap mande 30 mil. E sa ki fè gon sè k vin legliz la dimanch lan, li di daprè sa Bondye fè pou chak moun ki la a yon pèso. Lapè Bondye avè w wi. Li di e pou chak moun pran yon anvlòp pou yo chak kontwole yon grenn pèso pa jou. Si ane a pote swa 365 jou en ka, w ap pote 365 pèso, 5 an. Lapè Bondye avè w wi. Poukisa l di sa? Li di se nan yon sistèm pou y montre ke pou y wè èske gen moun tout bon k ap bay Letènèl grenn pèso sa pa jou. Lapè Bondye avè w wi. Pandan ke nan yon klendèy, tan ou gon ti pwoblèm, ou gen dwa al lopital la, yo mande w 30 mil. Nan yon bat je. E aprè ou fin bay 30 mil sa, yo gen dwa mande w lòt 40 ou pa t konnen. E sa k fè gen jès ou fè avèk Bondye, se pa jès sa Bondye merite. Lapè Bondye avè w non. Gen jès ou fè avèk Bondye, se pa jès sa Bondye mande. Men sè a di sa, li di pastè, nou vle ke chak moun legliz, chak moun ki konn kote Bondye pran yo, pran anvlòp konsa. Lapè Bondye avè w. Amen. Konbyen moun maten ki pa t gen anvlòp sa deja? Konbyen moun ki poko gen? Frè Dodgy gen moun ki poko gen. Ou mèt pase la. Moun k ap kontwole grenn pèso. Ou pa bezwen mete depase. Sa se yon bagay espesyal. Epi ou pral wè grandè bon maten an. Ou p ap dèyè, w ap toujou devan. Kenbe men moun ki bò kote w la di sa ankò. Mwen p ap dèyè, m ap toujou devan. Mwen p ap anba, m ap anwo. Mwen p ap anba. M ap anwo. Mwen se tèt nan fanmiy mwen. M se tèt nan fanmi mwen. Au nom de kiyès? Au nom de Jésus. Que Dieu vous bénisse ce matin. Chak maten, chak maten. Bondye beni w. Mèsi Senyè. Nou genyen frè Benito, e paran li, li gen papa li ki te desede. E petèt jodi a li avèk nou, dimanch ki te pase a li pa t gen chans pou li te avèk nou. E jodi a tou nou te panse pou legliz la t ale lakay li. Men Bondye fè li vini avèk nou, li pami nou la. Amèn. M panse ke frè Benito ap pase pa devan, kote ke nou pral.